Kounye a, chèzami, nou pral atake dezyèm peryòd la, ki peryòd panyòl oubyen peryòd espanyòl. Nan digdantan, nan jou ki te 5 desanm 1492, te gen yon kaptenn batiman ki te rele Kristòf Kolon ki te rive nan pwent nòdwès zile a, alatèt twa gwo batiman. Yon premye batiman, se te la Santa Maria. Yon dezyèm batiman, se te la Niña, ak yon twazyèm batiman ki te la Pinta. Kristòf Kolon se t on maren italyen ki t ap viv ann Espay. I fòk ke nou konnen ke nan tan sa a, Lespay se t on gwo peyi. Lespay t on gwo pisans. Se sa k fè te gen anpil moun ki te soti nan lòt peyi e t al viv ann Espay. Yon premye kesyon, Kisa Kristòf Kolon te vin chèche nan zòn nan? Enben, i fo ke nou konnen ke nan epòk sa a, ann Ewòp, potko gen frijidè. Pou konsève vyann, moun yo te konn sèvi ak anpil epis ki te soti yon kote yo rele Ozenn. Men pou ale Ozenn, batiman yo ki t ap fè komès zepis yo, yo te konn pran toujou alès, yo te konn pike alès pou ale Ozenn. Yo te soti ann Ewòp, yo pike alès pou ale Ozenn. Sepandan, Kristòf Kolon panse ke pou ale Ozenn, olye ke w fè alès, ou ka fè alwès tou. Se ensi ke li kite Palòs, sètadi yon pò ki ann Espay, le 3 out 1492. Men, pandan ke y ap navige sou lanmè a, Kristòf Kolon te gen anpil pwoblèm, li te gen anpil difikilte ak maren yo ki pa t vle kontinye vwayaj la. E yo te vle retounen ann Espay. Maren yo te kalme sèlman apre prè de 2 mwa, lè yo te kòmanse wè ti zwazo k ap vole. Sètadi ke depi w wè zwazo, ou konnen gen tè, paske ou konnen ke zwazo pa viv nan dlo. Enben, finalman, le 12 oktòb 1492, apre 2 mwa 9 jou, Kolon dekouvri yon zile ke Endyen yo te rele Gwanahani. Kolon chanje non zile a, li vin rele li San Salvador, ki vle di Sen Sovè. Kolon answit al dekouvri Kiba. Finalman, nan mèkredi ki te 5 desanm 1492, Kolon rive nan pwent nòdwès zile a. Kolon, dapre sa listwa di, desann atè lelandemen ki te jedi 6 desanm 1492. Imedyatman, li rele kote l desann nan Port de Saint-Nicolas, ki pral vin pita Mòl Sen Nikola. Li te chwazi non sa a paske nan relijyon katolik, 6 desanm se dat fèt Sen Nikola. Kristòf pa t wè pèsonn, paske Endyen yo, lè yo wè twa gwo batiman yo, yo te pran rak e yo t al kache. Menm jou sa a, an gwo ponyèt, Kristòf Kolon pran peyi a, li deside pou l rele li Isla Española, ki vle di Zile Panyòl, oubyen an franse Île Espagnole. Se byen lontan apre ke gon istoryen ke yo te rele Peter Martyr, se li ki vin chanje Isla Española an Hispaniola, ki vle di Ti Lespay. Nan liv ke Kolon te gen abò avèk li, li ekri ke l twouve s on bèl peyi, gon bòn briz, men tè a gen anpil wòch ladan e l kòmanse debwaze. Lelandemen maten ki te 7 desanm, byen bonè, Kolon leve lank. Li fè vwal alès. Li dekouvri yon ti zile. Li fè wonn ti zile a. Li wè ke ti zile sa a gen fòm yon gwo tòti. Li ba l non, li rele l L'Île de la Tortue. Twazyèm jou a, ki te 8 desanm, Kolon dekouvri yon be ki laj e ki gen bèl lanmè. Kòm 8 desanm se fèt Imakile Konsepsyon, Kolon deside rele Port de la Conception. Pò sa a tou pre Jan Rabèl e l pral tounen pita Bè dè Moustik. Kristòf Kolon twouve plas la tèlman bèl, e l tèlman renmen plas la ke l te pase yon senmenn la. Maren panyòl yo te pwofite pou fè yon gwo laposesyon. Apre sa, yo te plante yon gwo kwa. Il fo ke nou note ke se dat sa a te gen premye seremoni kretyèn nan tout Lamerik. Kolon te ekri nan yon gwo kaye ke l te gen abò a, se pi bèl peyi gen sou latè. Peyi sa a ta vle sanble ak Lakastiy, men tè sa a, panorama sa a, peyizaj sa a, pi bèl ke Lakastiy. Espanyòl yo te reyisi kaptire yon ti dam endyèn ki te prèske toutouni, men ki te gon gwo zanno lò nan nen ni. Kolon fè abiye l, Kolon ba l kèk ti kado, kèk ti miwa ak kèk ti klòch e yo kite l ale. Il fo ke nou seye konprann sa klòch avèk miwa te reprezante pou Endyen yo nan tan sa a. La menm, gon bann lòt Endyen ki vanse pi pre. Men sa k te entrige Espanyòl yo, se te konnen kote min lò sa yo soti, piske ti dam endyèn nan k ap parèt ak gwo zanno lò sa a nan nen li, sèke zòn nan gen anpil lò ladan. Kolon ankò nan kaye l, li ekri, Endyen yo janti, Endyen yo emab, s on bann moun inofansif, ki pa konn manyen zam, se yon bann moun ke w ka foure anba travay e fè yo fè tou sa w vle. Apre 8 jou, Kolon leve lank e l kontinye toujou ap pike alès. Nan lannuit Nwèl 1492, yonn nan batiman yo, la Santa Maria, monte sou yon gwo wòch nan bòdmè Limonad. Sa lakòz ke l fè nofraj. Ak konkou Endyen yo, Kolon debake tou sa k t abò la Santa Maria. Ak bwa batiman la Santa Maria, Kolon bati yon fò ke li rele La Nativité. Chèzami, poukisa yon fò? Yon fò, sa toujou vle di batay. Yon fò, sa vle di vyolans. Il fo ke nou wè depi lè sa a, entansyon dominasyon Kolon te klè. Nan dat ki te 11 janvye 1493, apre yon mwa 5 jou, Kristòf Kolon fè vwal pou Lespay pou l al rann kont tout bèl dekouvèt ke l sot fè a. Avan ke l te pati, li te kite 30 maren nan fò Lanativite. Li te mande maren yo ke pandan ke l pa la, se pou yo trete Endyen yo byen. Lè Kristòf Kolon te rive ann Espay, se te wololoy! Yo te fè anpil gwo fèt pou li. Lewa Fèdinan, larèn Izabèl te resevwa l tankou prens. Lè sa a, nan tout Lewòp, nan tout Lespay, bri kouri, nouvèl gaye, ke Kristòf Kolon sot dekouvri yon peyi kote w jwenn lò atè. Toupatou, se sou lò moun ap mache. Kèk tan apre, Kristòf Kolon retounen Ispanyola, alatèt fwa sa yon latriye batiman. Te gen plis ke 1500 Espanyòl ki te akonpaye Kolon, yo te vin ranmase lò. Men, lè Kristòf Kolon te rive nan Lemaryen, sezisman pran l. Li chèche e l pa twouve tras fò Lanativite ni 30 maren panyòl yo ke l te kite nan fò a. Kolon aprann ke apèn li pati al ann Espay, maren yo t al sakaje kay Endyen yo, yo vòlò tout lò Endyen yo te genyen, yo fè kadejak sou madanm ak tout pitit fi Endyen yo. Kawonabo, ki te kasik de la Magwana, lè li aprann sa k pase, li rantre nan Lemaryen alatèt yon gwo fòs lame, li boule fò Lanativite e li masakre tout maren espanyòl yo ke l te twouve a. Kristòf Kolon, lè l aprann sa, i kwè imedyatman ke se pou l pouse bak li pi lwen. Ak tout Espanyòl yo k te vini ak li a, li kite Lemaryen e l al debake nan zòn bò Montekris, ki vle di dan Lamagwa. La, li debake yon bann bèt ke l te vin avèk yo. Li debake kochon, kabrit, bèf, vach, chwal, mouton, elatriye. Il faut ke m di nou an pasan, nan epòk sa a, pa te gen jan de zannimo sa yo nan zile a. Men, Kristòf te gen ak li yon frè ki te rele Dyego Kolon. Dyego lage Kristòf, li l pike pou pi devan. Se Dyego Kolon ki pral fonde an 1496 lavil de Santo Domingo. Men lè Kristòf Kolon anonse Espanyòl yo ke i vini ak li yon plan pou l al bati yon vil ke l pral rele Izabela. Hum! Imedyatman, Espanyòl yo pran chenn, yo voye pye, yo move kon kong. Yo di ke yo pa t vin Ispanyola pou bati vil ni monte koloni. Se lò ke yo te vin ranmase pou yo retounen lakay yo ann Espay pou al viv tankou prens, tankou gran blan. Il fo ke m di nou se depi jou sa a ke pwoblèm Kristòf Kolon te kòmanse. E ki moun ki pral peye sa? Se pòv Endyen yo. Kawonabo, kasik de la Magwana, se li ki te premye wè ke Espanyòl yo se t on bann selera, yon bann move ganeman ki vin pou detwi tout ras Endyen an. Li te fini pa enterese Gwaryonèks, kasik de la Magwa, pou jwenn fòs ak li e wè si ansanm yo pa t kab konbat Espanyòl yo. M di nou tou lòt kasik yo te pè, yo pa t vle mele. Men, kisa lame Kawonabo ak Gwaryonèks te kab fè ak baton, ak wòch, ak flèch, devan Espanyòl yo ki te gen bon jan mouske, bon jan fizi ak epe? Anyen. Espanyòl yo te malmennen Endyen yo. Apre sa, il fo ke m di nou, Kawonabo te toujou sou batay. Li met gason sou li. Yon jou li parèt ak lame l devan Izabela e l menase pou detwi vil sa a, vil ke Kristòf Kolon te bati a. Lè sa a, Kolon deside pou l fè kouri ak Kawonabo. Li voye Alfons Ojeda, yon Espanyòl, ak on bann kado pou l al ofri Kawonabo. Nan tout kado sa yo te gon menòt. Ojeda, an mètdam, reyisi fè Kawonabo konprann ke menòt sa a s on bijou ki sot nan syèl e ke se sèl wa ann Espay ki konn pòte menòt nan bra l lè gen gwo seremoni. Hum! Malere Kawonabo kite Ojeda menote l. Ojeda lè sa a mare l byen mare dèyè yon cheval, li rantre ak Kawonabo Izabela e l mete l nan prizon. Kèlke mwa apre, yo anbake Kawonabo pou Lespay. Malerezman, bato ki t ap transpòte Kawonabo a fè nofraj e Kawonabo te mouri nwaye nan lanmè. Lè Endyen yo reyalize sa k te pase yo, imedyatman yo pran yon frè Kawonabo ki te rele Manikatèks. Yo mete Manikatèks alatèt de 100 000 Endyen e yo deside ak mache dèyè Manikatèks pou y al tire revanch. Il fo ke nou aprann an pasan ke Manikatèks te avèg yon zye. Kòm Endyen yo se t on pèp senp, yon pèp dou, yon pèp ki pa konn fè lagè, lè yo te rive nan Vega Real, yon zòn ki tou pre Santiago, 200 sòlda a pye e 20 sòlda espanyòl a cheval te kont pou kraze 100 000 Endyen yo. Espanyòl yo te lage yon bann chen sovaj ki devore yon pil Endyen pak an pak. Sòlda ki t a cheval yo monte sou Endyen yo e yo pilonnen yo. Anpil Endyen te kouri sove, men te gon kòlonn ki te kanpe, ki t ap tranble, yo pa konn sa pou yo fè. Si premye fwa a, Espanyòl yo te sèlman pase menòt nan ponyèt Kawonabo e arete l, men fwa sa a, se plizyè milye pòv Endyen ke Espanyòl yo san pitye ni mèsi te detripe. Il fo ke m di nou tou ke Kristòf Kolon se te yon nonm ki te fèb. Espanyòl yo fè presyon sou li, e la menm, yo kòmanse pase chenn esklavaj la nan kou Endyen yo. An de tan twa mouvman, Espanyòl yo mete Endyen yo fouye min lò nan Sibawo e fòse yo travay nan plantasyon koton ak tabak. Endyen yo ki pa t abitye travay di konsa, Anplis move tretman, te gon epidemi lavèrèt ke Espanyòl yo te pote ak yo nan zile a, lakòz ke Endyen yo te tonbe mouri pa pil e pa pakèt. I fòk nou konnen tou ke lè sa a, Lèspay se te yon grann pisans. Se sa k te lakòz ke Espanyòl yo te twouve yo twò wo, yo twò gwo zafè pou y ap kontinye pran lòd nan men Kristòf Kolon ki te yon vye Italyen. Rayisman, anvi, jalouzi, se pa de denonsyasyon, de move rapò ke yo voye ann Espay kont Kolon. Larèn Izabèl te oblije voye Juan Aguado nan Ispanyola pou l al fè yon ankèt sou Kolon. Chaj yo te tèlman lou ke Kolon te blije kouri rantre ann Espay pou l al defann tèt li. Larèn Izabèl, apre ke l te fin tande Kolon, te pèmèt li retounen nan pòs li nan koloni an. Apèn Kolon te retounen, move rapò, kout lang ak denonsyasyon te reprann pi rèd. Lèspay te blije voye yon dezyèm anketè. Fwa sa a, se te Francisco Bobadilla. Kon Bobadilla rive, la menm, li fè arete Kristòf Kolon, ansanm ak tout yon frè ke l te genyen ki te rele Bartelmi. Li mete yo nan chenn e Bobadilla te kondane yo amò. Apre sa, byen chennen nan kal yon batiman, Bobadilla anbake toulede, ni Kristòf, ni Batelmi, li voye yo ann Espay. Larèn Izabèl mande lajistis pou fè pa yo. Yo lage toulede, men yo bay Kristòf Kolon yon pinga pou l pa janm met pwent pye l ankò nan Ispanyola. Il fo ke m di nou ke Kristòf Kolon mouri nan lapenn, nan chagren, e zafè l pa t tèlman bon nan dat ki te 20 me 1506.